Jij an Ayiti ki di l ap fèmen izin k ap fè diri Kanal la, demen si Dye vle y ap voye foto w ban mwen ak tout fanmi w. M ap wè si w ap ka sipòte konba sa sou entènèt, sou rezo sosyo. E on tiktokè pa antre nan batay sa, ou pral wè kòman moun pèdi ak a wont. Paske pèp lan pa bezwen tiktok pou yo gouye fè cho madivin ankò. Nou gen pwoblèm peyi, nou pa gen pwoblèm plezi. N ap gen tout tan pou n pran plezi. N ap gen tout tan pou n fè tout cho n gen anvi fè. Men aktyèlman la nou gen pwoblèm peyi. Nou fini. Nou tankou chen y ap imilye nou. Sendomeng gen tan pase leta ayisyen lòd pou yo pa kite diri Kanal la fèt. Yo mande 400 000 dola ameriken, 60 milyon de goud, pou yo pa fèmen izin k ap fè diri Kanal la. Demen si Dye vle y ap voye foto jij sa ban mwen ak tout fanmi l. M gentan mete a la rechèch, yo ban m randevou demen. E foto sa yo ap distribiye nan men tout tiktokè, nan men tout pèp lan. Pou n wè si nou pap jwenn jistis nou. M pral moutre nou pouvwa entènèt, pouvwa lajenès mesye. E izin nan pap fèmen, lajenès pap baw on dola. Vòlè w pral vòlè, bann gang. Sendomeng gen diri, pil vye diri kap bay maladi lap voye an Ayiti. Li pa tap janm dakò pou Ayiti gen bon diri natirèl sa. Ebyen lajenès pral leve kanpe, foto ap vini, jij sa k di wap vin fèmen izin nan, foto ap vin nan men Minel Bès demen si Dye ve. Kòm son jij ou ye, wa met on manda dèyè m. Bann vakabon, bann sansal. Men ti vakabon ki jij ki siyen pou fèmen izin diri Kanal la. Reno Pierre. M gentan gen foto w, tout enfòmasyon, nimewo telefòn ou. Demen si Dye ve, jwèt la pral bèl nan men w. Peyi Dayiti e pou Ayisyen l ye. Sendomeng fè konplo avè nou pou n kraze tout sa Ayiti gen, ebyen diri sa n pap ka fèmen l mesye, mèt kwè m. Tout enfòmasyon gentan nan menm nimewo telefòn ou, tout ekip la. On pakèt vye granmoun mwen wè mesye. Sa yo kap dirije Ayiti mesye. Oh! Demen si Dye ve, fè m konfyans pèp la, n pral mennen yon batay.